Èske akademi sekrè pou fè biznis sou entènèt la se yon bagay ki reyèlman fonksyone? Èske se yon bagay ki vrèman, èske l reyèlman fonksyone? Akademi sekrè pou fè biznis sou entènèt la. Avan n ale pi lwen, non pa m se Adler Celima. Mwen m benefisye de sèvis sa a. Ok, m benefisye de akademi sa. M nan akademi an. Paske lè m te jwenn envitasyon pou m te antre nan akademi an, m pa t ezite fè l. M pa t ezite fè l. Zanmi an ki te envite m lan, m te jwenn li, li te di, Adler, se yon bèl opòtinite, vin pran l, vin pran l. Paske pa gen chita plede travay di, pèdi nwit, al leve gwo bwat. M di, oh wi, se sa m ta renmen, se sa m ta renmen, paske m pa ta vle pou m fè tout vi m ap fè yon bagay konsa. Epi di m, vin nan sekrè a, vin nan akademi an. Epi san ezite, m vin nan akademi an, m aprann anpil bagay. Wi, pa egzanp, m aprann kòman m kapab afilye m avèk yon pwodui. M aprann kòman m kapab kreye yon chanèl Facebook, YouTube, tout bagay sa yo. E kòman m kapab pran lajan m mete nan pòch mwen. Pandan m ap dòmi konsa, lajan ap fèt. Se pa ti bagay mens. Se pa ti bagay mens. Se yon bagay ke nou tout Ayisyen, nou pa sèlman Ayisyen, nou tout ta renmen viv. Ta tèlman pa prese, y ap travay di. Vin akademi an, vin akademi an, mwen menm fè pati de li. M jwenn anpil bagay de li. M jwi de opòtinite sa yo. M anrichi de li anpil. Ou menm tou, m ta swete. M ta swete ou pa rate okazyon sa la. Ok? M konnen se moun lespri ou ye. Ok, m konnen se moun lespri ou ye. Gen de opòtinite ou p ap kite pase. Men ou menm ki ta anvi, ki ta renmen fè pati de akademi an, si w bezwen plis detay, si w bezwen konnen plis, m ap kite link sa a, ok, nan deskripsyon videyo a, oubyen w ap jwenn li nan premye kòmantè a. La, ou kapab klike sou link sa a ke w va jwenn nan deskripsyon videyo a, avèk nan premye kòmantè a. Lè sa a, w ap ka fè pwosesis yo. Ok, lè sa w kapab antreprann pwosesis yo. M pa ta swete w pèdi tan, mezanmi, m pa ta swete w pèdi tan. Ou menm k ap gade m, ou menm k ap tande m, m pa ta swete w pèdi tan. Paske chans pa vini de fwa, chans pa vini de fwa. Pi bonè se granm maten. Dakò? M ap tann ou. Klike sou link sa ki nan deskripsyon oubyen nan premye kòmantè la w ap jwenn li. Epi lè sa w ap jwenn tout detay yo pou kapab enskri nan bèl, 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 bèl akademi sa k ap montre kòman pou w mete lajan nan pòch ou. Sekrè pou fè biznis lan se yon reyalite, se pa yon fab li ye. M ap tann ou. Klike sou link sa epi w ap di m kisa w wè. Epi apre sa, w a vin peye m. Dakò? Ok.